Men tonton m ap vini. Non cheri, pa kouri, pa kouri. Ay fout! Ah, jodi a m pran nou. Ti nèg sa, sa w ap fè la? Ah tonton, chita m chita wi. Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Moun sa w chita avè la? Sa ye? Zanmi m li ye wi tonton. Zanman w? Wi tonton. Zanman w? Zanman m li ye. Zanman ti Nayik. Sa wè la w? Ah tonton, ou pa kwè nan Naïka? E pa kwè m pa kwè nan Naïka non, Naïka se avè m leve. Moun isit ou pa konn yo, se mwen konnen yo. Wi tonton. Naïka, ou te joure m deja. De nan vi prive w m te rantre. De nonm sa. Pita pè gagòt sa. Mennaj ou. Mwen pa te wè te mal pale tonton. M dakò m te mal pale, pa gen pwoblèm nan byen m te. Èske se mennaj ou? Wi tonton, mennaj mwen. Non, mennaj ou. Wi. Fè m met yon fanm wi. Wè, wè mesye, fanm sa wè pou fanm lan pran mesye. Pou mwen ki te kay chè fò e plase a konde pou 15 goud. Mwen la gade yon bèl pitit fi w ban mwen, gade yon kay m ba ou mesye. Yon kay, kòman yo di sa? Sa rele yon kay, kòman chanmòt, m ba w kay chanmòt. Men sa, mwen fout chè lè vre wi. Antouka m ap desann anba la, fò m al nan vizit, m pita manje gwo mwen tèk mwen anba a. Mesye, m pran ti kachou mesye, yo fout pran yo tchwe. E pa fè pata la, gade pa fè pata la. Se yon kay m pa pran la. Se yon kay pran non. M mache pati, gade, m gen mache fyè la. Pa gen pwoblèm. Mwen ta renmen yo te fè vizit sa menm. M plis ale vizit bò dizè la pou m rive vizit la la. Wi. Bon m rive vizit la la m pase wè anba. Lè w grangou sa e pa manje. Ah tonton, pa pale de sa, rele m pou nou pale pito tonton. Kounya, yon pa lè depanse kòb pou. Ou pa menm konn si sa m wè la e lekòl menm. Ah tonton pale twòp pou mezanmi. E m konn rasay. Rasay pa tèlman twò bon moun. Pou sa ka pale menm tonton. M dakò, nan byen m ye, li Sa e nan vi prive yo ap rantre tonton. Ou fini pè a? Lontan. E a paske m grandi nan manno atè a la pou nou konn pou n ap desann pèsonalite m konsa. Paske ou ka wè jodi a m pa gen demen si Dye vle m ka vin yon gwo milyonè nan zòn nan. Men tit la ap toujou rete. Tit la ap toujou rete. Konbyen fwa w tande yo bare m, konbyen fwa w tande yo kenbe m nan vòlè nan zòn nan deja pandan m grandi nan manno atè a? Si m pa vin dèyè la, sa k ap vin dèyè w? Men la, yo pa menm manje dyab la menm non. Wi, jan m di w la, fò m pase anba nan vizit la pou m al wè paske pita mwen dwòl wi, mwen se mwen dwòl, malfektè pa isi mwen, kounye a ou pa wè se wè Joseph manje wi. Joseph mwen, i vòlò, i malfektè, i tout bèt. Epi se mwen ki ki pa gad malfektè menm. Fò m pase anba nan vizit la pou m wè, pou m pase. E mwen m te m bwè kafe, fò m bwè ti kafe anba kanmenm. Wi, mesye sa se maledve tou. Se maledve, pa se fanm ou wi. Se maledve. Se maledve. Se la ou wè a. Bon, kot Ti Johnny ap mache nan savann nan. Kote Ti Johnny vin chache vye kabrit wi, pa vini. Lè ou vin ak mwen, Ti Johnny. Mache, mache te jwenn fanm nan la. Yo poko ke bon nan vòlò. Men, gagòt li, Pololo gon ti mawon anba la, li pa kite l menm. Ta men se pita gagòt ou ye, pita vòlò se vòlò tou. Èske ou kenbe papa m nan vòlò w ap bay grad sa? Men tout tan, tout tan papa w fè ret nan zòn nan la, li pa janm blan ti moso jaden menm non. Ok, kòm ou di sa mwen pa bay manje, m konsyan m poko ka bay anyen pou manje, men m ap gen fòs ak kouraj pou m travay paske m jèn toujou. Avan yè, men kote w tonbe la, m al ka di bon la feblès ki ta pou mwen k leve w atè. Pè Gagòt, kòman w ye, kòman w ye pè a? E mwen gwo motè pè Gagòt. Sa k pase la mwen n ap fè diskisyon, sa k pase? Oh, se pa piti Nanay? Tinay! Kòman w ye menm Tinay? Nanay, e pa Nanay? E ti menm sa, kiyès li ye? Pita Zoto, Zoto, vòlò manyòk. Non, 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 pa menm tande yon vye diskisyon k ap fèt, men di sa pou kisa? Non, men sa se Tinay. Tinay, wi, m konnen se Tinay pitit. Pita frè m Bolo la. Wi. Men sa la li pran. Non, e pa sa, pa trete l konsa. Men sa k pase? Sa k Nanay, kisa k gen? M wè diskisyon sa k ap fèt la. Pale m de ti jenòm sa. Ah, tonton m ki ap fè vye diskisyon avè ti nèg la. Men diskisyon pou kisa? L ap di papa e vòlè, bay sesi sela, dwe konn ay vòlè manyòk papa m. E fanmi kiyès li ye? Pitit pè Gagòt. Pita Zoto, pita Zoto. Men ti nonm sa, pitit kiyès li ye? Pitit Zoto, wi. Pita Zoto, Zoto vòlò manyòk. Non, pa rive la. Men sa k rive pase? Nou pa ka fè diskisyon konsa. Konprann? Alò, m pa konnen, sa vle di m pa konnen se te lè m rive lakay kèlkonk oubyen m ap chache jwenn Pè Lolo, w konprann sa m di w la. pou ka pale m plis de ti nèg la, mwen pa ka ap fè diskisyon avè yo pou sa. Pa vle wè l menm, menm. Ou pa. Alò, on ti femèl chen la, sèl machin moun la, ti femèl chen a Pololo a. Ma tande kozay. Kote al la pli a la, e ba kote a vin fè kaboutche mwen la. Men kon la pou nan pli a yo. Sou wè. Men kabrit sa, se li menm ki anmèdan konsa. Oh, e pa jan sa. Oh, sa ki fè a? Oh, e sa kabrit yo fò la, nèg. E se kabrit yo pri la, nèg a mwen. Kot Ti Johnny la, m pa janm wè kot Ti Johnny, kot Ti Johnny ye pou l ka vin chanje kabrit yo. Gade koze, kabrit yo leve nèg la yo fese atè nèg. Bon, gen te konn fese peyi lontan, sa ki te fò la. Ou janm pran move so la, ou frè mwen. Ah, men bon, men yo lage nou. Antouka, yo gra, wi. Monchè. Men, i gen te wè 5 so la, wi. Oh, sèl 5 so a chè. Ah, men bon, m lage pou ou non. Fè atansyon, kabrit sa, Sonje, son sèl yo te ye, wi. Kote pran lòt yo? Ban m 3 ti douzèn la. Ou konn pou konn achte? Ben, se konsa, wi, se vye lajan. Ou pa vle wè l, men kisa l gen, kisa l gen avè w? Pou kòb Pololo depanse pou li, se sa li ta wè. Ou pa ka di sa li ka depanse milyon 20 pou li, paske se de jèn yo ye. Gen bagay ki pa regade w, zanman m. Se jwenn, mwen, men, non. Se zanmi w m ye, nou pa ka gen pwoblèm. W ap chache jwenn Pè Lolo, apre sa, w konn sa m di w la, pou n ka regle tout sa gen pou n regle. Men sa ki dwe pase. Sa vle di, kòm se de jèn yo ye, n ap chache rejwenn Pè Lolo, w konprann, si gon bagay pou di pou fèt, n ap chache rejwenn sa. Ou pa nan bò an m nan la menm. Non, e nan bò pa w la m ye, se pa m ye. Ou pa nan bò an m nan la menm. M ka konprann. Men sa vle di gen de bagay ou pa sipoze kite poto ale twòp. Ay, misye pa yon bon moun. M ka konprann, men timoun yo se de jèn yo ye, kòman w fè konnen yo pa bon moun? Sa! Antouka, degaje w. Non, e pa degaje m. Pase Nanay se bitò li ye, w konprann? Sa vle di, nan jan w ap pale la, se ke jan l ap tonbe nan tou, w ap kite l tonbe nan tou. Fò l tonbe nan tou, bon m pale. Te men lanm avè l. Men non, chay la chay pa w li pral ye. Chay pa m frè m. Men wa papa se de frè nou ye. Men Malolo. Se de frè nou ye. Malolo pa ka pale avè l non. Men sa n ap fè? Chache rejwenn li, w konprann? N ap fè l mennen ti bway la bay papa li, w konprann? M bouke pale ak parèy la. Olye w chita pale avè l, se mwen l ap di ki pou pale avè l. Mwen k papa l. Piga w chache yo rare non, n ap pran yo, n ap mennen yo bay Pè Lolo. Apre sa, si gon bagay k ap di, w konprann pou l di. Ou mèt pran yo mennen ale, men. Non, fò w la tou, n ap gen bezwen fò w la. Antouka, pa gen pwoblèm. Lè kabwèt la kole, m a konn nan tout bèf yo. Non, gade, ou poko ka ale, men sa n ap fè. Se pa m ou ye. Sa vle di, fò toujou la. Pa manyen m, monchè. Fò toujou la. Men kisa m gen ansanm avèk ou? Pale, bòs, pa manyen m. Non, pa gen anyen. Men sa ki pou pase. N ap chache rejwenn mesye dam yo pou nou ka pale, pou nou ka fè tout sa ki posib, ou konprann? M lave men m nan bagay sa. Pa lave men w, pa lave men w, tande. M lave men m nan bagay sa. Sa vle di, m ap jere w, m ap jere w. M ap jere w. Ok, m ap jere w. Konn sa wè pou m pale. Pase li m poko janm konnen l pa ka pale ansanm avè w. M ap jere tout bagay, pa bay tèt nou okenn pwoblèm. Ebyen dakò, mèsi. M ap chache jwenn, m ap chache jwenn Pè Lolo anlè a, m pral lakay li, paske menm ke m konnen m pa jwenn li lakay, m ap tou jwenn li nan jaden an, ou konprann? M ap chache jwenn li, aprè sa m ap regle tout bagay, tande. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mèsi. M ap tann ou. Menm tonton w wè k ap bay pwoblèm, pa bay tonton pwoblèm. N ap jere tout bagay, tande. M kwè nan ou wi. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Menm dola wi, m ap jere sa, ou konprann? Nèg a m nan pa gen pwoblèm, m ta bat mwen yon lòt fwa ankò, tande. Pa gen pwoblèm, n ap chache pou jere tout bagay, tande. Men kòm nou pa gen nimewo telefòn nan, kèlkeswa lè n ap rive nou ta rele, ou konprann, nou ta fè nou konn sou tè a. Men kanmenm n ap wè nou ale ak Pololo a, tande. Pa gen pwoblèm, tande, pase bòn fèt jounen. Dakò. Tonton lan ka desann la cheri a, sa n ap fè m p ap rete non. Ebyen ann ale non, antouka n ap pale ankò. Ok. Sa ki rete, li te mouri yon jou, wi. Li te mouri revini ankò. Wi, wi, sa fè la, w ale la. Ou wè chemiz sa? Chemiz sa, sa m te marye a. Epi ou ale la plis sa mete. Ou wè chèlbè? Monchè, m wè sa, wi. A men, nou deplase, ann deplase. A men wi, ann nou deplase, n ap monte anlè a. I gen je domino anlè a, n ap brase nou anlè a. Malgre w pa konn jwe, an nou la, ale. Ale. An pa gen pwoblèm.